yon ti kòb nan sinema. Ok. Èske ou menm, depi lè w antre nan sinema, a ki objektif ou te antre nan sinema? E kisa k te nan may ou ki fè w antre nan sinema? Mwen antre nan sinema, se paske natirèlman mwen se yon politològ. Ok. Paske gen bagay m bezwen fè pase, gen mesaj m bezwen fè pase, fòk mwen popilè. Sa fè gen bagay m poko ka fè, m poko ka di, se paske viziblite a poko rive sou mwen, sou moun yo ase. Men d'une façon à ce que m gen viziblite, gen mesaj m ap ka fè pase. Paske yon komedyen an swa, se yon pòtpawòl. Se yon moun ki pran langaj lari a pou l transmèt li alekran. Paske mwen menm gen bagay m ap viv, m poko ka di yo, se paske poko gen ase vizibilite. Ok, an nou di Don G. Mwen wè Don G sanble yon non atis mizik. Bon, sa se mwen menm, sa e pasyon, a e sa m di, sa k vin nan lespri m. Èske ou te konn nan fè mizik ki fè ou chwazi non Don G oubyen tou poukisa w ap fè teyat, bay pati teyatral, epi ou nan sinema, ou pran non Don G ou itilize antanke komedyen? Don G a pa non atis chantè, ni m pa imite pèsòn. Don G a, D a sot nan Dieufort, D a sot nan Dieufort, D a soti nan Dieufort toujou. T se pou Dieu, O a soti nan OR, soti nan fò la. E D a soti nan, N nan soti nan lendijèn, G a ankò nan lendijèn. Sa vle di se yon konpilasyon ou fè avèk, pou jwenn non sa. Nan, wè. Ok, Don G marye oubyen tou li selibatè oubyen tou li gen mennaj? Non, Don G pa selibatè, Don G se yon mesye marye. Ok, sa vle di m ap pale avèk yon mesye marye. Gen yon bagay ki di lè w ap mache a vòlè w se vòlè, lè w ap mache a doktè, bon Ayisyen pa renmen di w se doktè ou se tchoul, kòm mwen m ap pale avè w antanke mesye marye, mwen m marye tou frè m. Ou konprann? Yeah. Don G, ban m di w yon lòt ti bagay ki trè senp. Kisa ou di nan tèt ou ki gen rapò ak reyisit anndan sinema? Kisa k nan tèt ou sou rapò reyisit anndan sinema? Daprè ou menm, kisa yon moun ka fè pou reyisi anndan sinema? Pou reyisi.